Wi, men. Bon, si moun nan pye l kase, mèt la, moun nan mouri. Ou ka achte 5 machin, ou pa ka achte yon moun. Sa e mwen ki travay, m fè l e pou moun ki fè m kado l, se pa anyen. Bon mezanmi, e nou pa ka fè live jodi a pandan m t ap kouri pou m ale nan ri Nicolas so pou m pote yon bagay bay fanmi Fredimik, li te pran bal nan tèt la so fò aksidan m antre nan yon machin. Se sa ki rive la, so p ap gen live jodi a, so lanati ap make nou. Bon, pa gen pwoblèm. Mwen ta pral wè fanmi Digicel Unix nan Matisan epi m ta pral pote yon aktivite. Ou konnen se yon ka enprevi, pa t gen moun ki te panse a lanmò a. Se ki te mouri 8 mas la nan afè pwogram ke m ta prale a. E sa fèk rive la, yon devan eklè, pandan n ap kouri n al antre nan machin. Bon, sa ban nou reta epi nou tou poze epi live la p ap fèt ankò. Nou pa konn sa k ap pase atè swa la pou konn bagay yo. E m t ap fè pi rapid pou m te gentan rive Matisan, ou konprann, Matisan 2, ou konn e la fanmi Fedimix rete. Kòm m te pwomèt maten an, m te di m pral bay yon 50 mil goud pou afè antèman, tout bagay, paske paran l pa t konnen m te nan pwofesè. Sa rive la. M swete nou konprann tout bagay men e lanati k ap make w pa ka fè anyen kont sa. E si m te rive pi devan sa te ka pi grav. Men se devan radyo eklè sa pase kounya la. So, nou pa viktim, anyen pa rive nou men machin yo frape grav. E te gen ti machann ki te chita nan kwen. Bagay la te ka grav. Konprann? Ka la te ka pi grav. E si se pa t machin sa ki te kanpe la, m te vin frape avè l, machann sa yo la yo te chita. Li t ap pi rèd. Antouka. Ou pa ka fè anyen pou moun nan k mouri a. Antouka, bon, yo mande pou nou ranje machin nou frape a, n ap fè l. Yo mande pou nou ranje machin nou frape a. Se machin youn nan jounalis ki nan radyo Tele Eklè, ou konprann, nan emisyon Louko a, machin nan e pou li. Ou konprann? Se pandan m ta prale, m t ap fè yon jan pou m rive Matisan. M te fè yon jès a fanmi DJ Cedimix ki te pran bal nan tèt nan deriv ki te pase 8 mas la. Epi sa rive la, so, nou pa gen anyen gras a Dye, machin nan frape. Nou ka ranje machin nan, machin nan pa t ap ka ranje nou. Sébastien. Yeah. Yeah, sa gen la frè m. An devan radyo Eklè a wi. Yeah. Non, machin ki kanpe, epi al antre sou li menm. Nou pa imajine jan bagay sa fèt. Wi, tou de machin. Bon, machin patnè m nan te ye a, machin nou te ye a menm, li ranfòse nèt. Men n al, chans pou nou, bon, machin nou al frape a, l te kanpe yon kote ki te gen machann. E a machin nan n al frape, n pa antre sou machann yo. Li te ka pi grav. Wi men, ou konnen frè m nan. Yeah, moun yo al bay wi men, yo di n ap mennen l nan garaj pa yo, al ranje machin nou frape a m tande. M di yo pa gen sa menm. M di yo pa gen sa, m di bon m di lavi a ki enpòtan, n ap mennen w, nou gen mekanisyen nou, n ap just ranje l. Men nou pa oblije mennen w nan garaj pa w. Ou konprann? Wi, e nou vle ranje. Wi men. Bon, kòm misye al dèyè dam nan, y ap ba l al dèyè mèt machin nan, m tande machin nan pa t pou li, patnè nou, machin nou frape a, epi e pa pou li, li t al dèyè machin, mèt machin nan, tout bagay. Wi. Wè, wè, sa, n ap tann, n ap tann, kòm misye di l al dèyè mèt li, n ap tann pou n wè. Yes, sir. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm sou pwoblèm. Ou konprann? Nou pa ka kont sa. Nou pa konn tout sa k rive avan, sa k aprè a te ka pi rèd. Nou pa konn sa k t ap rive pi devan. Wè, yo. Nou pa frape non, machin nou antre se yon machin. A patnè, yon patnè, patnè te vin lè nou te ansanm avan yè. Nou pa gen anyen, nou pa frape, machin nou frape. A talè m ap rele. M ap regle bagay yo la. Ou konnen n ap òganize a moun nou frape machin li an. Tout bagay. Ok. Ok. Yeah man, moun yo anvi chante mizik sa. Yo anvi chante dèyè chak byenveni gon orevwa. Y ap toujou ret nan chante pa kouri. Sa te kanpe la li menm? Sa fèt la. Devan Richie, devan Eklè a, devan Eklè a sa fèt, devan radyo Eklè. Yeah. Devan radyo Eklè a sa fèt Richie. Mwen wè figi a fatige menn. Bagay yo vini pil pa pil. Strès yo. Ou konnen n ap afwonte yo wi papa. Moun k ap batay pa mouri. Ou konprann? Moun k ap batay pa mouri. E antouka, menm lè m ta pral pote 50 mil goud la bay fanmi Sevinus pou yo te patisipe nan antèman, paske se yon ka enprevi, yo pa t konn lanmò a. Men kanmenm, m pa t, m ap depanse nan machin nan wi, men m pa panse m ap depanse sa m ta pral pot pou fanmi Sevinus la. Fanmi Didi ap mouri 8 mas la, sa pa enpeche m pote l ale, men m ap depanse sa pou m depanse. Men enkonvenyan sa pa t fè m pa bay 50 mil goud la m te di m ap bay la. Li konfime l la nèt, men l nan men m la. M ta pral pote l ale, men m ap toujou bay li. M ap fè bèbè. Konprann? M ap toujou bay li. Ou konprann? M ap toujou bay li, men m ap fè lòt fòm pou m ranje machin nan bay. Ou konprann? Li te dwe bay li, te pou m bay li, te la tou m te ka vin. Sa yo vin anpil nan men mwen, m ap pran yo. Yè m antò, wi. Nou antò paske machin nou frape a e kanpe l te kanpe. Wè nou antò, machin nou frape a men kote l kanpe. Ou konprann? Paske nou pa konn sa k rive a. Nou pa ka di n pa antò, n al frape yon machin ki kanpe. Nou frape yon machin ki kanpe, n pa ka di n pa antò. Men talè. Wè. Nou frape yon machin ki kanpe. Ou te sou machin nan? Non, ansanm nou te ye. Ou te sou sa? Wi, sou sa. Li pèdi fren, li pèdi fren. A, kontwòl li, li pèdi l epi l antre dèyè sab. Jan w wè. Li pèdi kontwòl epi l antre dèyè sab. Men chans pou nou, machin pa te la. Machin yo, machann yo t nan kwen an la. Epi chans pou nou, misye pa gen anyen. E machin nan. Sa n ap fè menm? Garaj la se anfas lakay mwen wi menn. Mwen te nan 53, garaj la te nan 43. Baz, nou deside. Garaj moun, yo takse m pil bravo. machin nan, m pral mete l nan kachou, y ap ranje, m ap pran nimewo, m ap pran nimewo, m ap mete yon machin sou li. Yo pral gade, yo pral gade, yo pral gade, yo pral reponn. Machin yo a mache ale. Wi, an nou pral rele yon mekanisyen nou, nou bay. Ap dòmi, m ap dòmi. Eben ok, eben ale. Ou konprann? Non, fò nou dòmi vre. Ete a pa bon, men fatig yo konn pwoblèm yo vin ansanm. Tout bagay yo vin ansanm. Ou konprann? E menm, nou ta pral kouri al fè, al pot patisipasyon nou bay manman CD Mix ki t ap tann nan ri Nikola. Epi aprè pou n al fè live. Live nou fè chak jedi a, so yo pirate paj. Tout bagay fèt. Ou konprann sa di, pa kont lanati men, nou pa goumen a sa. Ou konprann? E jan m di nou an, kòb m ta pral pote bay manman ki te CD.